Salut tout moun. On vizyon ke m te genyen ki te premye jiyè 2022 an. Men m te pran du tan pou mwen te recorde li. Paske m te bezwen byen enbi de sa ke m te wè an, ki rezon pou sa, tout sa. Men maten an la m jwenn konfimasyon. Se te pandan mwen te fin priye, li te apeprè 23 zè edmi, plis ke sa. Epi m gade m wè, se yon bon plaj, kisa m gade m wè pye kokoye. Men lè m ap di, men se ki kote sa ye? Èske se, ki kote sa ye? Epi lè m vin gade, rann kont mwen wè se Ayiti. Se te bò lanmè. Epi toutswit, toutswit, lè m fin wè pye kokoye an, kokotye an, epi m gade m wè, gen yon premye anj ki sòti, ki desann, epi m wè li sou lanmè a. Epi vin gon dezyèm, vin gon twazyèm, vin gon katriyèm. E la, m ap swiv yo, epi mwen wè yonn ki kanpe o nò, yonn kanpe o sid, yonn kanpe a lès, epi yon lòt lan kanpe a lwès. Epi sa ki te desann avan, se li menm ki te ame de yon epe. Epi kisa m wè li pran? Li pran epe a, epi m wè l plante l nan lanmè a. Lè l plante l nan lanmè a, m wè kòmsi, m wè dlo lanmè a, kòmsi kote l plante, li pike epe a, m wè dlo yo vin ekate epe a, epi toutswit m wè jistis ekri ladan l. M pa konnen, petèt ke se jistis Letènèl pral fè Ayiti, ou je sais pas. Men de tout fason, vu ke mwen pa konnen signifikasyon an, se pou l'une des raisons m te pran du tan pou mwen te poste l, vizyon an. Ok, men se maten an, mwen santi urge kòmsi la pou mwen poste vizyon an ke mwen an. Epi, dezyèm, sa, m ap mande nou ankò pou nou priye pou Premye Minis Ariel Henry. Pou ki rezon? Se paske vandredi an, ki te 8 jiyè, m te ale nan yon vèy de nwi. Men lè m antre lakay mwen, avèk, lè nou antre, lè mwen menm fanmi antre, nou retounen lakay nou, li te apeprè minwi konsa. Men le tan pou mwen douche m, tout sa, epi nou priye ankò avan ke m dòmi, epi jisteman, jis apre m fin fè tout bagay sa yo, mwen t ap swiv, mwen t al vin swiv yon lòt vèy de nwi virtyèl. Du kou, li te apeprè 3 zè di maten, lè jèn mwen t ap swiv virtyèl lan fin fini. Paske m te sòti nan legliz prezansyèl mwen, epi m vin jwenn vèy de nwi an virtyèl, kounye a m tou swiv li pou m ka dòmi avèk li. M poko menm antre nan pwofon somèy, epi kisa m gade m wè, mwen wè se premye minis Ariel Henry ki abiye an blan, chemiz blanch, pantalon nwa, epi a mon grand étonnement, ki kote m wè l, mwen wè li se nan ansyen palè de jistis lan. Se la ke m wè l. Epi toutswit m di, oh Bondye, poukisa m wè, poukisa m jwenn flash sa de d'Ariel, paske m pa konnen kisa l genyen, kisa l pral genyen tou. De tout fason, mwen wè se nan palè de jistis ke li ye. M pa konnen si se yon bagay ki ka vin pou li, oswa se yon lòt bagay ki pral vini. Men jisteman, m ap mande nou pou nou priye pou li, paske imajine w, peyi an pèdi yon li pèdi prezidan, nou pa ta vle se yon pwoblèm, se yon espri de mò k ap mache dèyè Ariel Henry. N ap mande pou nou priye pou li. Answit, e nou pa ta vle kòmsi pou peyi a tonbe nan yon lòt anarchi, nan anarchi pli pwofon ke jan li ye la. Donk, m ap mande nou ke nou priye pou li, e pou priye pou Ayiti tou, paske jan m wè an la, gen lè vizyon ke m te jwenn nan lè m te wè anj yo, gen lè se moman pou Ayiti jwenn jistis li. Epi m ap di nou tou, pou nou atann tou de yon tsunami, paske an novanm, ane pase, mwen te wè kòmsi mwen wè m avèk yon de twa moun k ap mache, timoun, epi n ap mache, n ap mache, nou pral yon kote. Epi, Mwen wè lanmè a lwen, lwen, lwen. Olwen, m ap gad lanmè a. Epi, pandan m ap mache konsa, epi m wè gen moun ki te pi lwen toujou ap kouri sòti nan direksyon kote dlo ap vini. Men m pa t menm di sa, poukisa moun yo ap kouri konsa. Epi lè m gade byen, mwen gade, mwen wè gon bato ki se yon bato nwa, nwa, epi li gen blan tou, k ap vini. Epi m wè, epi m gade, m wè gen bilb. M wè lanmè ap fè bilb, bilb wouj, ble, tou sa. Epi avèk presyon ke dlo ap vini, se te yon bagay ki terib. Kote ke dlo a tèlman mache avèk presyon, o pwen ke moun yo, li tèlman vini vit, moun ap monte sou moun, moun ap monte sou moun, e moun ap monte sou moun. Epi se tèlman, li tèlman, li tèlman nan yon dimansyon, tout moun se oblije, se oblije, ou oblije monte do kay pou dlo pa al avèk ou. Kwak sa, lè w gade wè moun yo k ap monte do kay lan, sa ki anba, sa k ap rale lòt, sa k ap rale lòt, sa k ap rale lòt, sa k ap tonbe, ou menm menm si w gen chans ou gentan monte do kay lan pou janbe yon lòt do kay, la, se te yon gras pou ou tèlman dlo an te a presyon e dlo an te wo tou. Epi mwen menm ki te gen yon timoun ki te vin kote mwen, nan kouri konsa epi m wè timoun nan tonbe anba. Epi m ap tande prezans Bondye ki di, tout moun ap di, oh, timoun nan mouri, mesye, timoun nan mouri. Epi m tande la voix de Dieu ki di m non, pran otorite w sou lanmò a. Epi m tout moun ap di, wi, timoun nan mouri. M di non, l pa mouri. Epi m kanpe, m ap deklare vi nan timoun nan. Men sa ki entrige m nan, m wè nan bato a, mwen gade m wè yon kapitèn ki desann nan bato an epi li pran timoun nan. Kapitèn nan di timoun nan mouri, m di non, li pa mouri. M pran otorite m sou timoun nan, m di li pa mouri. Epi m gade m wè l pran, li vin avèk timoun nan pou l pote l ban mwen. Se la, lè m wè l pral pote l ban mwen, epi m vin reveye. Donk, sa se yon revelasyon m te fè depi novanm. Ok, se depi novanm mwen te fè l, bon, m pa t janm poste l, men jodi a avèk mesaj sa yo, m pran le swen kòmsi la pou mwen mete mesaj la avèk li, paske kòm rezilta de rèv lan m jwenn nan, si m wè jistis ekri apre ke anj lan fin pike epe a, sa pwouve m ke jistis lan sa kapab vini an fòm, you know, yon fòm dlo, yon fòm, kèlke fòm, paske, hey, Ayiti gon pakèt tan l ap soufri, kounye la, sa se jistis pou Ayiti jwenn. Pou jistis lan jwenn nan tou, gon pakèt, yon pakèt evantyalite k pral fèt Ayiti. Donk, m ap mande nou, ann priye pou Ayiti, paske, on moun, ou pa bezwen gen yon zye espirityèl ki ouvri pou konprann. Pou konprann la, gen yon bagay espirityèl k ap fèt. Ou pa bezwen linèt espirityèl, ou pa bezwen gen yon konpreyansyon espirityèl pou wè la ki a quelque chose, ok, ki klòch. Donk, tout sa m ap mande nou, m ap mande nou pou nou priye. Priye pou chak grenn Ayisyen ki nan teritwa Ayiti an. Priye pou chak grenn Ayisyen ki deyò tou. Paske lè peyi nou, lè peyi nou nan yon eta deplorab, menm si nou pa nan peyi an, sa enpakte nan lavi nou, nan yon sans negatif. Donk, m ap mande nou pou nou priye pou Ayiti, priye pou gouvènman an tou, pou Bondye fè yon jan nan gouvènman sa, paske san kwa la, Ayiti gen lè ap plis efondre. Donk, sur cela, je vous dis shalom et à bientôt pour l'autre, you know, vision ou prophétie. Bye bye.